Non mwen se Jean Carpentier de KP Income Tax. Jodi a nou pral pale de 2 sistèm ki genyen Ozetazini. Lè dirijan pa bò isit te reyalize ke lè yon moun pèdi travay li, li te gen anpil difikilte pou l te kontinye avèk vi l. Paske majè pati nan moun yo t ap viv au jour le jour, kote ke kòb yo fè pou mwa sa a, se li yo pral itilize pou peye bil yo gen pou yo peye mwa k ap vini an. Donk, yo te deside pou yo kreye sa yo rele yon sistèm ki pou pèmèt moun sa yo siviv. Se menm bagay tou, yo te reyalize ke lè yon moun rive nan laj avanse, moun sa a gen difikilte pou l kontinye ak lavi l, paske li pa t janm te mete anyen akote, li pa t sere anyen pou l te kapab kontinye viv. Donk, se pou rezon sa a, yo te kreye 2 sistèm sa yo. Unemployment Compensation nan avèk Social Security System nan. Se Prezidan Franklin Delano Roosevelt, ki yon prezidan demokrat, ki te siyen Social Security Act lan le 14 out 1935. Nan ak sa a, yo te kreye Unemployment Compensation nan, epi yo te kreye tou Social Security System nan. Men, lè yo fin kreye li, moun yo potko gen nimewo sosyal. Men fòk yo jwenn yon fason pou yo kapab kenbe done konbyen kòb chak moun kontribye nan sistèm sa. Donk se an 1936 yo vin parèt avèk nimewo sosyal pou chak moun. Chak moun gen nimewo sosyal li. Paske yo pa kab kreye, sere kòb lan sou non moun nan, paske gen plizyè moun ki genyen menm non an. Se lè sa yo parèt avèk nimewo sosyal pou chak moun. Donk, pou unemployment system nan, sa unemployment system nan ye, se yon sistèm ki di lè w pèdi travay ou, y ap ba ou yon pousantaj de kòb ke w te konn fè a pou yon peryòd de 6 mwa. Dèfwa, yo konn bay li pou plis, li depann de sitiyasyon ekonomik peyi an. Lòt sistèm nan ki Social Security system nan li menm, ki sa li ye? Li di pou w kalifye pou w kolekte Social Security Retirement, fòk ou kontribye nan sistèm nan pou yon peryòd de 10 an, 40 quarter. 10 an, 40 quarter, kounye a lè w vin genyen 65 an, oubyen si w ap pran yon early retirement a 62 an, ou kapab kòmanse kolekte. Kòb ou pral kolekte an, kantite kòb ou pral kolekte an, li depann de konbyen kòb ke w kontribye nan sistèm nan. Li siyifi, tout tan w travay plis nan sistèm nan, tout tan w fè te ap travay pou pi gwo kòb, se tout tan w ap kontribye plis, e se tout tan tou, lè w vin pran pansyon an, retirement system, nan retirement lan, se sa y ap ba ou plis. E se pa sèlman lè w rive nan laj avanse w ap jwenn kòb sa a. Ou gen dwa te, pandan ou ap travay ou fè yon aksidan, ou vin disable. Kounye a, Social Security an ap ba ou sa yo rele yon disability benefit. Y ap ba ou yon disability benefit. Si w gentan kontribye ase nan sistèm nan epi w mouri anvan w kòmanse kolekte, si w gen timoun ki gen anba laj, y ap ba li pou jistan li genyen 18 an. Donk, se vle di ke wè se yon sistèm ki la pou ede fanmi yo siviv lè gen yon katastwòf ki rive yo. Kòman yo kenbe kòb sa a sou ou? Kòb sa a se nan travay w ap travay la, si w ap travay nan yon antrepriz, antrepriz lan sa l fè, chak tan l ap peye w, w ap wè ke li kenbe yon kòb pou Social Security, li kenbe yon kòb pou Medicare, li kenbe kòb pou federal tax, state tax, local tax, li kenbe tout kòb sa yo pou l voye bay diferan kote sa yo. Donk, se kòb pa w li ye ke ou kontribye nan sistèm nan. Men pou Social Security an, se yon pati nan kòb lan ki pa w. Ou met mwatye, kote w ap travay la mete mwatye pou ou. Donk, ou kapab wè ke yon moun k ap travay, li pa gen okenn difikilte li menm, se jis kontinye travay li, epi lè l rive laj lan, li kòmanse kolekte. Men pi gwo pwoblèm ki genyen, se ke nou gen yon seri de moun nan Ozetazini, yon seri de konpatriyòt nou, ki pa travay avèk moun. Moun sa yo nou rele yo, yo self-employed, yo travay avèk tèt yo. Donk videyo sa m ap fè la, m fè l plis pou moun sa yo, moun ki self-employed yo. Pou m fè yo konnen ke li enpòtan pou yo deklare income ke yo fè a. E nou konnen lè moun ap travay, le pli souvan, li pa vle peye taks, li pa vle peye. Men, gen yon konsekans nan sa. Paske lè w rive nan laj avanse, ou pa kontribye nan sistèm nan, yo p ap ba ou anyen, yo p ap ba ou anyen. Donk, moun ki self-employed yo, nou gen moun k ap travay nan konstriksyon, moun k ap fè cheve pou moun k ap travay lakay yo, nou gen chofè taksi yo, nou gen moun k ap fè babysit lakay, nou gen tout yon kategori de moun ki self-employed. Men moun sa yo pa janm ranpli taks. Donk, moun sa yo li enpòtan pou nou konnen fòk nou ranpli yon enpo de fason ke lè nou rive nan yon laj avanse pou nou kapab jwenn yon ti tchotcho antre nan men nou. Si nou pa fè sa, Kounye a nou pral oblije al nan wèlfè. Nou pral oblije al nan wèlfè pou yo, se gouvènman k ap ede nou. Donk, li enpòtan pou nou konprann ke fòk nou peye taks sa yo. Nou konnen pa gen moun ki vle peye. Men, menm lè w ta peye yon 4, yon 500, 600 dola chak ane, lè w rive nan laj avanse a, w ap jwenn yon ti bagay vin nan men w. Men konnen byen, fò nou peye pou yon peryòd de 10 an. Si ou fè yon pakèt tan, ou wè w rive nan laj 60 an, 55 an, ou poko janm fè ranpli okenn enpo pou kontribye nan sistèm nan. Ou kapab fè 3 zan enpo, ou kapab fè 3 zan enpo yon grenn kou, de fason ke pou w gentan ap kontribye pou yon nonm dane, de fason lè w vin rive nan laj 65 lan, ou gentan prè pou pran ti retirement sistèm nan. Donk li ekstrèmman enpòtan pou nou fè sa, paske si nou pa fè li, li kapab kreye pwoblèm pou nou pi devan. M ap gade pou m wè ke gen moun, lè yo pran pansyon an, Social Security Retirement lan, yo ba yo sèlman yon 300 dola le mwa. Men kisa w kapab fè a 300 dola le mwa? Pou ki rezon moun sa gen 300 dola l jwenn le mwa? Se paske li pa t janm te konn kontribye nan sistèm nan. Li pa kontribye ase. Se moun ki self-employed yo, li pa repòte kòb ke l fè a, e pa konsekan, li tonbe nan pwoblèm lè li rive nan laj avanse. Lè sa a, moun sa oblije al nan wèlfè, paske imajine w a 300 dola, ou pa menm kapab lwe yon kay pou w rete. Donk, alevwa pou w ta jwenn ladann pou manje. Donk, lè sa a ou pral oblije al nan wèlfè, ou pral sou kont leta. Donk, pou evite tout pwoblèm sa yo, mezanmi, e eseye wè si n ap peye enpo an, de fason ke lè nou rive nan laj avanse a, nou gon ti bagay ki antre nan men nou. E se ti konsèy sa yo m te gen pou nou jodi a. E pataje videyo sa a pou yon frè nou, yon sè nou ki pa konprann sistèm nan kapab tonbe sou li e kapab pran diferan prekosyon pou yo pa tonbe nan sa k ap tann yo pi devan. Donk, mèsi.